Levanjil la, se pa sèlman nou pral nan syèl, fòk nou fè de bonnes choses sur la terre pandan ke le Senyè li poko vin chèche nou an, e se trè enpòtan. Romen chapitre 5 vèsè 8. Romen chapitre 5 le vèsè 8. Men sa l di, Mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Se trè enpòtan aswè a. Youn nan bagay ke nou dwe konprann, n ap manyen dezyèm pati nan tèm lan, ki se pwomès. Il n'y a pas de vrai amour sans promesse. Pa gen vrè lanmou san pwomès. Nenpòt moun ki di l renmen w, renmen pa fèt nan bouch. Yon moun ki di l renmen w, m ba w garanti gen de pwomès ke l ap fè w. Si yon gason di l renmen w, l ap pale avè w, li di l renmen w, si l pa janm fè w pwomès, si w renmen ak yon moun, renmen sa, li pa chita sou kras pwomès, li ka difisil pou l kenbe. 2, si w arive gen santiman, arive renmen ak yon moun, gen bagay li fè w, li pa t dwe fè w, s on pwomès li te fè w pou rale devan l, pou di l se pa sa w te di m. Sa di s on pwomès li te fè w lè l t ap pale avè w. S on pwomès li te fè w nan dyalòg nou t ap fè pou rale l. Menm nan Bondye l konsa. N ap wè atravè Labib plizyè sèvitè Bondye an difikilte, se pwomès Bondye te fè yo, yo rale devan Bondye. Yo di Bondye se pa sa w te di nou. Men sa w te di nou. Jozafa fè l. Danyèl an difikilte. Danyèl ouvè fenèt li vè Jerizalèm. Se pa sou chèlbè Danyèl te ye, se sou yon pwomès. Misye ouvè fenèt la. Paske lè Salomon ap dedikase tanp lan, Salomon gon priyè misye fè, li ajenou e les bras étendus vers le ciel. Misye di, Senyè, men tanp sa a nou fè pou ou. Nenpòt yon jwif ki ta nan yon peyi etranje, yo ta an difikilte, yo ta bay fas yo vè tanp sa a, se pou egzose yo. Enben, se sou pwomès sa a Danyèl ouvè fenèt li sou Jerizalèm kan l an difikilte. Sètadi, gen bagay w ap travèse, enben, fòk gon pwomès ou chita sou li pou di, Senyè, se pa sa pawòl ou di m. Paske pa genyen lanmou san pwomès. Bib la di, Dieu prouve son amour envers nous. W ap wè depi nan Ansyen Testaman, Lesenyè ap montre ke l ap voye Jezi vin mouri pou nou. E li kenbe pwomès li. E tout pwomès Bondye fè nou, li kenbe yo. Ekoute byen, ou pa kapab gen yon santiman oubyen fiyanse, renmen kèlkonk ak yon moun, san moun sa pa janm pwomèt ou la fidélité. Je te promets la fidélité. Moun sa pa janm pwomèt ou ke l ap pwoteje w. Ou wè Jòb, ou wè Jozèf? Swiv sa byen pou w wè. Misye renmen ak Mari. Misye pa janm manyen Mari on jou. Misye rete konsa, Mari ansent. Mari ansent san misye pa janm manyen l. Misye ale kòm homme de bien. Il semblerait misye te fè Mari pwomès l ap pwoteje l. Tande byen sa m pral di nou la. Tande byen sa m pral di nou la. Ou wè yon moun gen pwomès li te fè w. Menm si l ap separe avè w, li p ap skandalize w. Menm si l ap kraze relasyon an. Ou wè Jozèf? Misye ap separe avèk Mari. Vèsè a di Jozèf s on homme de bien. Misye s on homme de bien. Misye ale pou l kraze bagay la an kachèt. Misye pa skandalize fi a. M ta renmen jwenn yon gason nan sal la la, ki renmen ak yon fi, ke ou pa janm manyen, vant li ap monte, k ap aksepte sa. Ki nèg sa? Li poko fèt. Non, gen moun ki di sa, wi. Moun sa byen pale, moun sa poko fèt. Trè byen, mèsi pou repons sa. Pa gen nèg, mwen m p ap aksepte sa. An, pou m fiyanse ak yon fi, m poko manyen w yon jou nan do di, ou ansent, epi w di m ankò se pa gason k manyen w. Depi lemonn è mond, tout moun konnen pou moun ansent, kisa li ye? Joseph di, e, m p ap pran sa. Men atansyon, swiv mwen la. M ap pale a tout gason k la nèt. Tout gason k la nèt. Psst, ekoute. Met sa nan tèt ou. Èske w konnen depi w te renmen yon moun, depi se lanmou tout bon, depi w te renmen l tout bon, menm si w pa ka viv avè l, pwoteje l. Depi w te renmen l, menm si w p ap ka viv avè l ankò, a di fiyansay la p ap ka kontinye. Pa eskandalize l, pa fè moun pou li, pa lage l nan lari. Ou wè Joseph? Misye konnen depi lemonn è mond, pou fi ansent, se yon gason ki pou kouche l. Misye pa pran sa. Mari di l, se yon zanj ki vin kote l, pouvwa Bondye a. Misye pa di anyen, misye ale pou l kraze sa an kachèt. Se nan sware misye al dòmi an. Se sèl Bondye ki te ka chape Mari. Gen sitiyasyon ladan l, pa gon kon, tande sa m pral di w la wi. Gen sitiyasyon w ka ladan l la, se sèl Bondye ki pou fè yon entèvansyon pou ou pou soti. Ban mwen di w sa ankò. Gen sitiyasyon w ka ladan l, menm konsèy moun pa ka ba w. Konsèy moun p ap mache. Ou wè mari la, se sèlman yon entèvansyon divin ki pou mete l deyò nan sa. Joseph al dòmi, pandan misye ap dòmi, nan demen misye pral pran desizyon pou l kraze bagay la. Misye ap dòmi epi nan sonj, anj lan parèt li di, Joseph, m wè sa w ap panse a, sa w wè Mari di w la se vre. Ou pa bezwen pè pran l pou madanm ou, sa w wè l di w la se sa. Men se sa k pral fèt. Malgre sa, Joseph gon pye dèyè. Vèsè a di misye pa janm manyen fi a. Pou l ka, lè l fin fè pitit la, pou l ka verifye sa zanj lan di l la. Paske zanj lan di l pa bezwen pè. Sa l panse k deranje a pa deranje. Se pa gason ki mete l. Ekoute, ou pa kapab genyen yon moun li pa fè w pwomès ke l ap pwoteje w. 3, yon moun pa ka di l renmen w, li pa fè w pwomès ke l ap respekte w. Respekte w. M gon moun ke m konnen, li renmen ak yon demwazèl legliz. Paske gen moun wè k legliz la, li poko donte. Menm si w wè l ap ranpli, li pa donte. Li gon maledve an soudin. Misye al lakay demwazèl la, lakay paran, fiyanse, dat maryaj. Pandan misye gon ti pwoblèm ak demwazèl la, on ti pale, demwazèl la retire sandal nan pye l, epi l menase misye. Nan demen, misye ale, misye al pran bag li te depoze, l kraze sa plat. Ou pa ka di w renmen m, ou pa respekte m. Pa gen lanmou san respè. Ban m redi w sa, pa gen lanmou san respè. Yon moun ou renmen, ou dwe respekte l. Depi yon moun pa respekte w, pa okipe l, li pa renmen w. Pa gen lanmou, se yon bagay n ap fè. Il n'y a pas de vrai amour sans promesse. Nou pral gade pou nou wè. Wè Bondye? Nou sot li nan vèsè a. Dieu prouve son amour envers nous. Men byeneme, si gon bagay Bondye renmen sou latè, si gon èt Bondye renmen, se lòm. E Bondye respekte nou. Men byeneme, Bondye respekte nou anpil wi. Gade kote respè Bondye soti. M pral montre w yon bagay. Respè m ap pale a la, se pa afè kretyen non. E pa afè pastè, predikatè non. Depi w se moun, Bondye respekte w. Li gen respè pou ou. Paske lòm kreye à l'image de Dieu. Lòm pa kreye à l'image de Satan. Lòm pa kreye à l'image des démons. Menm si yon moun se yon masonlòj, Bondye respekte l e l renmen l. Menm si yon moun se yon malfektè, l ap vole lougawou, Bondye respekte l, li renmen l. Bondye renmen Izo wi. Bondye renmen lanmò 100 jou wi. Kite Izo deside repanti la, si Bondye ap voye l jete, l ap di, viens, mon enfant, tes péchés te sont pardonnés. Gen moun k ap te nan ka di, oh, frè Limoges, mechan sa! Ebyen, Dieu est amour. Sinyati Bondye se amour. Dieu est amour. Gade byen, Bondye tèlman respekte nou. Ou pa wè? Pa gen anyen Bondye prezante ak lòm pou l pa byen prezante l, ak respè. L ap ba nou yon bannann, li kouvri l. L ap ba nou yon labapen. Nou konn labapen? Avan w jwenn yon grenn labapen pou manje, se pa la w ap soti non. Labapen an donnen tankou se lam. Lè w pran l, fò w chire l. Chire l pou pran grenn nan anndan l. Lè w fin pran grenn nan, ou poko bon. Ou bouyi l. Lè w fin bouyi l, ou poko bon toujou. Ou kale l. Lè w fin kale l, ou poko bon toujou. Gon sèvyèt pou retire. Se kounye a w bon. Respè! Tout sa Bondye ap bay lòm. Mesye, m reflechi anpil. Lè w ap manje yon nannan kokoye. Mesye, bagay la blan. Kèt, mesye, w ap bwè dlo kokoye. Kèt mande kote dlo sa pase pou l filtre. Respè ke Bondye gen pou lòm. Tout sa l ba nou, li ba nou l ak kisa? Men sa m renmen a Bondye a. Tout sa l ba nou, li ba nou divèsite. Tèlman l gen respè pou nou. Divèsite. Ou wè bannann, li ba w bannann. Li met divèsite nan bannann nan. Li bay yanm, li ba nou divèsite nan yanm. Yanm blan, yanm reyal, yanm sangin. Poukisa l fè sa? Paske l konnen nou tout pa gen menm gwoup sangen, nou tout pa gen menm gou. Ou wè kote Bondye respekte nou? Nou pa gen menm gou. Li met divèsite nan bannann nan. Diri, li met divèsite nan diri a. Diri chela, diri lakrèt, diri chode. TCS, m pa nan yo non. M pa nan Miami avè w. Diri Lestè, m pa ba w non diri. Ok? Chela. Tout kalite diri. Paske l konnen divèsite. Ou wè patat, l ap ba w patat, li ba w divèsite patat wi. Gon patat jòn, gon patat mwen ki jòn. Gon patat banbou salnav. Banbou salnav la depi w ap manje l fò w gen dlo bò kote w. E bon banbou salnav. Ti savyen. Gen patat ti savyen wi. Timoun 2000 pa konn sa n ap di yo la non. Timoun 2000 pa konn de bagay n ap pale patat ti savyen bagay non. Divèsite. Poukisa? Paske l renmen lòm e li respekte nou. Divèsite, ou pa wè? Swiv sa byen pou wè. Li fè vyann. Li ba nou kabrit. Vyann kabrit la, tout vyann, tout chè se chè, tout chè pa menm chè. Li ba w vyann kabrit, li ba w vyann mouton. Yo pa gen menm gou. M pa konn ki mistè l met ladan yo. Li ba w vyann poul. Li pa gen menm gou ak pentad, ak kodenn. Divèsite. Li ba w pijon, li ba w toutrèl, tout pa gen menm gou. Tout chè se chè, tout chè pa menm chè. Divèsite, li ba w vyann bèf. Menm si mwen an Ayiti kounye a, mwen nèg k ap rele chamo li ye. An Ayiti gen chamo, pastè? Nèg mwen k ap vann chamo, chamo li ye. Ou konn nèg sa, pastè? K ap vann vyann chamo. Ayiti gen chamo, m te mande nèg la kote l jwenn chamo sa. E pa chamo non, di m se yon lòt bèt wi. Chwal wi. Nèg la ap rele m chamo. An Ayiti gen chamo? Gade byen. Ou wè isi, Bondye gen respè pou nou. Ban m montre yon bagay pou nou wè. Swiv mwen la. Swiv mwen la. W ap wè menm moun li fè. Li fè divèsite nan moun. Li fè moun kout. Li fè moun wo. Li fè moun ti tete. Li fè moun gwo tete. Li fè moun nen pwenti. Li fè moun nen bonm. E sa m renmen a Bondye a wi. E sa fè, pa kite moun joure w nan kò w se pou fyè. Se divèsite nan Bondye. Fyè de tèt ou. On moun ap di w nen bonm, se pou di ou ka gen nen sa. Ou wè ou pa wè. Ou wè on nen, ou nan ou menm w al nève. Ke moun gen gwo nen, se pou fyè. Se Bondye ki ban m nen m. Divèsite nan Bondye. Si tout moun te gen ne pwenti, lavi a pa t ap gen sans. Se divèsite. Si tout moun te kò l pi wo, lavi a pa t ap gen sans. Lòm tèlman bat kò yo, tout sa Bondye fè yo joure l. Ou wo, kò l pi wo. Ou kout, ti chouk bwa, boutèy malta. Tout sa Bondye fè yo joure. Ou okipe lòm. Ou wè lòm lan, menm Bondye lòm korije wi. Moun nan kanpe l di w, m regrèt m t ayisyen. Ou tande? Bondye fè w ayisyen, ou ka pran nan bouch pou w di Bondye ou regrèt ou t ayisyen. Sa w te vle ye? Ameriken li te vle ye. Ebyen al ameriken non. An se yon erè Bondye fè l fè w ayisyen? Divèsite nan Bondye. Ou konn sa m renmen nan Bondye a pastè? Tout sa w wè l fè l gon rezon. Swiv sa byen pou w wè. Ou yon moun kout, li gen valè l. Gen kote se sèlman moun kout ki ka pase. Gen kote se yon moun kout w ap bezwen pou fè sa. Gon lòt kote se yon gòl pi wo w ap bezwen. A di pa gen anyen Bondye fè san rezon. E sèlman se pou di Senyè m ba w glwa. Paske w se yon Bondye lè w ap fè. Ou fè bagay ekstraòdinè. Pa kite moun ap joure w nan kò w, nan sesi, nan sela. Se pa ou fè tèt ou konsa, se Bondye ki fè w konsa. Ou nwè, se pou fier d'être nwè. Sa w genyen? E Bondye fè m konsa. M t al mande Bondye kòman pou l fè m. Ou gen gwo tete, se pou fyè. Yeah, ou lan ba tete a. A gen. Wi, a gen pastè. Nèg ki prevye Bondye fè m, li fè m. Epi lòm lan tèlman bat kò l pastè, te gon epòk se yon kesyon de tete doubout. Tete doubout. Kounye a moun al fè tete wi, kounye a se gwo tete k ap mennen, ou konn sa? Hey, moun al kay doktè pou fè paske gon bagay kounye a fò moute tete a. Hii. A fò moute tete a hii. Epi sa w tande a gon fant fò l parèt tcha. Fò di se lwil yo pase sou li se. Mesye, lòm lan pa konn sa l vle. Te gon epòk se ti tete doubout. Si w pa gen ti tete doubout, ou pa alamòd. Kounye a se yon kesyon de gwo tete. Moun al kay doktè pou met vyann pou yo, met bagay pou yo, tete yo twò piti pou fè l gwo. Silikòn, mèsi. A di Dieu, il est Dieu. M'en jan plezan aswè a, men m ap ba w verite absoli pou montre w ke Dye tèlman gen respè pou nou, pa gen anyen l fè ki pa bon. Tout sa l fè, li byen fè l. E se trè enpòtan. Èske w konn sa? Gen jan Bondye fè w, jan w wè l fè w la, li k ap pase avè w. M ba w garanti. M pral montre w bagay pou w konprann. Gen yon ti ka pou fè avè l, li k ap mete w deyò. Gen yon ti ka pou fè avè l, li k ap mete w deyò. Men byeneme, m ap gade yon predikatè ameriken, misye rele Nick. Gen nou ka wè misye. Misye fèt de bout men, de bout pye. Konsa misye fèt. Èske w konnen sa k pral pase a misye? De bout men, de bout pye. Misye di li tante pou l pann, pou l neye tèt li plizyè fwa. Li pa kapab non. Gen nou menm si nou bwè pwazon nou p ap mouri. Ou te met tèt ou la? Ou te met tèt ou la, met tye tèt ou non. Tye tèt ou. Epi, misye eseye tante neye tèt li plizyè fwa. Misye mande Bondye poukisa l fè l konsa. Epi Lesenyè voye misye nan Jan chapit 9. Nèg ki fèt avèg de nesans lan pou glwa Bondye. Mesye, ni k ap preche yon kote, nan yon kaj yo mete l, nan yon kaj. Tèlman moun, pou wè moun k ap foure men pou yo touche lòm de Dye a sèlman, manyen misye sèlman. M ap gade, y al a misye nan yon baz sòlda pou misye al fè ansèyman pou de sòlda ameriken. Men misye kanpe sou yon tab. A di tout popilarite w wè misye genyen an, se de ti bout men, de ti bout pye a k ba li popilarite a. A di gen jan w wè Bondye fè w, se li k ap pase avè w sou latè. Ou wè Chalmay? L ap difisil la pou ak anpil moun nan konn Chalmay. Sa fè w konn Chalmay? Gwo tèt la. An, l ap difisil pou anpil nan nou la. A di Chalmay make Gonayiv ak gwo tèt li a. E pa pou dat doktè di Chalmay ap mouri. Misye la pi rèd. Ou te fè l pou di l ap mouri an. Epi sa m renmen a Chalmay la pastè, Chalmay fyè de gwo tèt la wi. Ou pa ka konplekse l non. Hey! bagay tèlman fyè, bon, depi l wè w fè gwo tèt la, l kouri dèyè w. A di, si w ta wè Chalmay, ou ta di, Chalmay gwo tèt, kòve w ap fè. Poukisa? Li aksepte jan li ye a, li fyè jan l fèt la. M ap di w ti bagay, gen jan Bondye fè w, si w kite konplèks denferyorite pote w ale, w deja viktim. M gon sè ki di m yon bagay, m touche wi, m pale avè l. Epi l di, mwen menm m ap jwenn nèg. Ou tande sa l di? Li di l p ap jwenn nèg. Lè m mande sa l genyen, nan tèt li, li pa bèl fanm. Ou wè w deja viktim wi. Klè monchè, ou viktim klè. Vwala. Bon si ou pa aksepte tèt ou pastè, sa w ap bay la, ou deja viktim. Ekoute, Bondye renmen nou. Ban m montre nou kèk pwomès Bondye fè nou, tèlman l renmen nou. Li di nou, Je serai avec toi partout. Dye di nou, kote nou fè, l ap avè nou. Bondye fè nou pwomès, li tèlman renmen nou, l ap pwoteje nou. Bondye fè nou pwomès, Je suis avec vous tous les jours. Li fè nou pwomès, l ap ba nou lapè. Je vous donne la paix, je vous laisse ma paix. Li di nou, li renmen nou d'un amour éternel. E, si w wè gon moun ki di w sa, kouri dèyè l. Madanm mwen pa ka kanpe devan m pou l di li renmen m, li renmen m d'un amour éternel. Sou may li ye, manti w ap bay. Kòman w ka renmen m d'un amour éternel? Ou etènèl? Ou p ap mouri? Ou p ap mouri? Ou pa ka di m ou renmen m d'un amour éternel, sou may ou ye, pastè. W ap ban m may. Se sèl Bondye ki renmen w d'un amour ki sa? Etènèl. Ou konn sa k bèl la? Menm si w nan tonbo, l ap veye w. Bondye fè w pwomès, li p ap janm abandone w e li p ap janm kite w òfelen. Se sa k fè, kote w chita la aswè a, menm si tout moun pa konprann ou, Papa Bondye ki nan syèl la konprann ou. Sè m, menm si tout moun pa konprann ou, frè m, Papa Bondye ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans lan, konprann ou. Gen moun depi l wè w l mande kote sa pral la. Li deteste w, li pa vle wè w. Epoutan pa gen moun Bondye cheri kon tankou w. Ou se chouchou Bondye. Gen moun ki pa vle wè w, epi Bondye ou se chouchou Bondye. Ki mele m avè w? Bon m se chouchou Bondye, ou pa vle wè m. Zafè w. E sa fè pa tchwe tèt ou pou moun ki pa vle wè w. Pa kriye pou moun ki pa vle wè w, ki deteste w. Ou se chouchou Bondye. Ou kreye à l'image de Dieu. E sa bèl la Bondye sove w. Tande byen, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si Bondye pou mwen, ki moun ki ka kont mwen? Depi Bondye avè m, m pa moun yon bagay. Mwen m gon tanperaman. M gon tanperaman. Depi m dekouvri yon moun se sèvitè Bondye, se sèvant Bondye, menm si w pa nan sans mwen, m nan bò w. M kouri dèyè sans mwen an. Paske depi Bondye yon kote, se la pou m ye. Bondye pa ka yon kote pou m pa la. Nan bò Bondye ye, se nan bò Bondye pou w ye. Ou pa ka kanpe a monden pou w ap pale sèvitè Bondye mal. Nan katye lakay ou, moun ki pa konvèti, k ap fimen tabak, w ap pale sèvitè mal avè l. Ou tande moun nan di, vye pastè sa, se yon pastè li ye. Ou menm kòm moun legliz. E vre, li pa bon vre wi. Ou pa wont? Ou pa ka pale sèvitè Bondye mal ak moun ki pa konvèti. Paske gen feblès yon sèvitè genyen, sa pa fè l pa sèvitè Bondye. E pa gen nou yonn la pa gen feblès. Gade byen, menm si tout moun ta lage w, se pou konnen aswè a, Bondye fè w pwomès, li avè w. Bondye avè w, sa w gen pou pè? Anyen ditou. Nou chante li, pa vre? Jezi avè m, sa m gen pou m pè? Anyen. M ap mande w aswè a, tande sa m pral di w la, yon konsèy m ap ba w. M ap mande w aswè a, pa kenbe pyès moun nan kè w. Men gen moun fò w pridan ak yo. Bon, m rebon levanjil sa ankò. Pa kenbe pyès moun nan kè, men gen moun fò w pridan ak yo. Poukisa? Paske Lesenyè mande nou pou nou pridan tankou sèpan. Si. Si yon kretyen pa pridan, se pa levanjil ki di w sa. Pa kenbe pèsòn moun nan kè. Men gen moun fò w pridan avè l. Tande m aswè a. Gen 4 gwoup de moun m ap mande w pou pridan avè yo aswè a. Ou konn ki moun yo ye? Trèt, engra, moun ki jalou, ak ipokrit. 4 moun sa yo, pa kenbe pèsòn nan kè, men gen moun fò pridan avè. Pridan ak trèt, pridan ak engra, pridan ak jalou, pridan ak ipokrit. Wa di frè Limaj te di w sa. Ou tande m? M swete w tande e konprann. Swiv mwen la. Ou wè engra? Engra pa janm gen memwa. Engra pa janm gen memwa. Ou pa janm fè anyen pou engra. E ou ka sezi ou fin ba yon moun 2000 dola, l al chita yon moun fè konplo avè w pou tchwe w. Pandan kòb ou nan pòch li. Engra w wè la. Engra. M pral moutre w kote engra pa gen memwa. M pral moutre w kote engra pa gen memwa. Ou ka peye lekòl pou yon moun de A a Z. Epi l kanpe nan figi w li di w, ou pa fè anyen pou mwen. Epi w di l konsa, m pa fè anyen pou entèl. E a mwen peye lekòl pou ou, epi l di w, ou te vle? Konsa engra ye. L ap di w, ou te vle? M te ba w peye lekòl pou mwen. Engra ap chèche yon bagay li pou defann tèt li kanmenm. L ap di w, m te ba w peye lekòl pou mwen, ou te vle? M te mande w? Menm si w ap bat pou w raple engra sa w te fè pou li, l ap chache defann li kanmenm. Engratitid. Swiv mwen la. Trèt ak ipokrit toujou pran pòz yo gen bon jan. Ou wè trèt? Trèt ak ipokrit. Woy, ban m moutre w. Lè Jida vin arete Jezi, e pa li k bo Jezi? Li moutre bon jan. Moun trèt ou wè la toujou moutre pa gen moun li renmen pase w sou latè. E sa fè mande Bondye pou l ouvè je w pou w dekouvri lè trèt. Se pa tout moun k ap anbrase w ki renmen w. E gen moun Bondye tchoule nan kòlè tou, pa plenyen, se yon trèt. Se chape Bondye chape w, pa kriye. Alelouya, paske moun sa konn chanm ou, li konn vire tounen w, li te ka pote w ale ak ènmi w. Alelouya, gen bagay Bondye fè pase bonè, se Bondye ki fè pase l. Gen bagay ou wè k rive bonè, se Bondye ki fè sa kreye pou dekouvri moun sa. Apre sa, gon bagay li ta pral fè pi devan, Bondye pap kite l fè l. Ey, m ap di w sa, gen nou ki la, nou gen valè pou Bondye. Gen bagay Bondye pap kite rive nou. Bondye wè nou gen bon kè, Bondye wè kè nou bon, nou se bon moun, men l pap kite trèt sa pote w kou sa. Bondye ap fè yon bagay rive pou l retire w nan kòlèt li. Ou se moun Bondye, gen moun ou wè k ale, ki leve, se Bondye k fè l ale. Gen moun ki pa vle wè w, li gen telefòn yo, l ap chat avè yo. Ou fè manje, moun deyò konn ki manje w fè. Èd moun konn ki manje w manje. Èd moun konn tout detay. S on èd, s on èdmi ami ki nan kay la. Gen sa k rele èdmi ami. Yon moun ki zanmi w s on èdmi l ye. Ou wè Jida, l al bay Jezi bobo. Jezi di Jida, e pa afeksyon sa ye, sa e trayi ou vin trayi. Trèt ak ipokrit toujou sispèk. Trèt ak ipokrit toujou sispèk. E yo toujou ap kesyone. Ou pa wè Jezi kanpe l di, yonn nan nou ap trayi m. Jida di, mwen menm? Jida gentan leve men, mwen menm Seyè. Trèt la wi. Gen moun ki pral tchwe w. Epi l di, veye yo papa. Yo la pou yo tchwe w wi. Epi kouto l anba rad li. Li pral ponyade w wi. Sèvitè yo gon plan pou yo tchwe w wi. Li menm ki pral tchwe w la wi. Kouto l rèd. Trèt toujou sispèk e yo toujou ap kesyone. Ou ka pale la, w ap pale yon moun epi l ap la. Ou tande sa m ap di? Èske tande? Ou kwè se bon bagay y ap di sou mwen la? Ou kwè se bon bagay la? Èske tande? Ban m pran jalou a. Yon moun ki jalou de ou. Tande sa m pral di w la. Yon moun ki jalou. Ou wè moun ki jalou a? Li jalou pou siksè w ap fè. Li jalou pou reyisit ou. Li jalou pou sa w ap fè ke l pa ka fè. Yon moun ki jalou de ou, li prè pou l fè nenpòt bagay pou l efase w. Hey! Jou w dekouvri yon moun jalou de ou, veye l. L ap bat pou l elimine w, pou w pa la. Paske siksè w deranje l. Sa w ap fè deranje l. Eksplwa w deranje l. Epi l jalou de ou. Ou wè jalou a? Jalou a, li pa ka fè sa w ap fè, men li vle pou pa fè, li pa vle pou fè siksè. Menm si li pa ka fè sa w ap fè a. M pral montre w yon bagay. Ou gen yon boutik, w ap vann nan boutik la, w ap bay yon popilasyon sèvis. Moun nan pa ka fè boutik la, li vle kraze w. Li fè maji, li fèmen boutik la, men li, li pa ka fè l. Tande byen, m pral montre w bagay. Ou ka gon boutik, tande sa m pral di w la, ou gon boutik. Tande sa m pral di w la, ou gon boutik, se 10 000 dola ou fè boutik la. Gen moun ki tèlman jalou, l ap depanse 30 000 dola pou l kraze boutik la. E poutan a 30 000 dola, li te ka fè plis ke ou. Gen moun ki tèlman jalou de ou, li ka depanse grenn je l pou pa la. E poutan kòb li depanse yo, li te ka fè yon lòt bagay plis ke sa w ap fè a. Dèske l jalou, li vle elimine w, ou p ap la. Li mache kay bòkò, li fè maji, fè l achte bèf, achte sesi, achte sela. Men o non de Jezi Kri de Nazarèt, menm si w jalou de mwen, Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann. Ou menm ki p ap la. Paske se pa ou ki te mete m la, se Bondye ki vin avè m. Se pa ou ki te vin avè m nan katye a, Bondye ki vin avè m. E pa ou ki te vin avè m nan ministè, Bondye ki vin avè m nan ministè. Se pa ou ki te ban m biznis, Bondye ki te ban m biznis. Se pa ou ki te vin nan mache avè m, Bondye ki vin nan mache avè m. Se Bondye ki beni men m. Se Dye ki beni l'ouvrage de nos mains. Menm si w jalou de mwen, ou p ap ka fè m anyen. Alelouya! Se Bondye ki ban m kay la. Se Bondye ki ban m machin nan. Se Bondye ki ban m biznis lan. Se Bondye ki marye m. Ou ka jalou de mwen, men w pa ka elimine m. Alelouya! Alelouya! Moun Bondye a, pou elimine m, fò travèse syèl atmosferik. Fò travèse syèl sideral pou al nan twazyèm syèl pou jwenn Jezi, pou mande l lavi m. Jalou ka jalou, men w pa ka fè m anyen o non de Jezi. Ipokrit ou ka ipokrit, ou pa ka fè m anyen o non de Jezi. Trèt ou ka trèt, men w pa ka fè m anyen o non de Jezi. Engra ou ka engra, e m ap toujou ba ou. Paske engra pa konn reyisi, engra pa viv lontan, engra ap echwe, engra p ap janm gen nan men l. Paske Bondye rayi moun ki engra, Bondye deteste moun ki engra. Alelouya! Gen moun menm, gen moun gen sa l fè pou ou, menm si l joure w, piga w ba l repons. M ap pale avè w aswè a. Gen moun pou sa l vo nan vi w, menm si l ta fache, l joure w, vire do w ale. Pa ba l repons. Pou sa moun sa te vo pou ou. Alelouya! E m ap di w sa, gen moun, ou ka vin gen lajan plis pase l. Men gon peryòd, li te milyonè, jou l te ye di w la se yon milyonè l te ye. Gen moun ou dwe l respè jiskaske w mouri. Gen moun menm si w prese, kanpe machin nan. E pa desann vit non, desann pou salye l. Desann pou anbrase l. Paske moun sa gon lè Bondye te itilize l pou mwen. M dwe l respè. Alelouya! Senyè, mwen mande w pa kite m engra nan vi m. Fè m sonje moun ki te fè m byen. Pa kite m engra nan vi m, Senyè. Alelouya. Izrayèl engra. Bondye mete l deyò anba men Farawon. Izrayèl fè yon vo dò. Li di, men Dye ki te mete l deyò a. Bondye, tu es pi fò. Bondye pa vle wè moun ki engra. Li ouvè tè a, hi, epi l fè tè a vale yo. Tcha! Nou engra twòp. Se mwen ki mete nou deyò anba men Farawon. Bondye pa renmen moun ki engra. Oh, mwen renmen David. Alelouya. Jonathan met lavi l an je pou David. Men lè Bondye leve David an diyite, Jonathan mouri. E misye ap sonje kòman Jonathan sove l plizyè fwa. Misye al chèche pou l wè èske pa gon linye Jonathan ki la, epi l jwenn Mefiboshèt, pitit Jonathan. Misye di, bon, konn sa w fè? W ap vin manje sou tab avè m chak jou. Malgre misye kokobe, li bankal, ki pa t gen dwa sou tab ou a, men misye di pou sa, papa w te vo pou mwen. Papa w mouri, kounye a m leve an diyite. Se pou w vin jwi avè m. Gen moun fò w chèche nimewo telefòn li pou w rele l. Mande Bondye pou l ba w memwa. Pandan w chita la, ki gen bagay ki monte nan tèt ou lè w te lekòl? Franyòs Leyan ap ban m yon istwa. Marmelade. Gon ti jèn gason ki lekòl. Epi gon pèsonaj k ap vann kasav a manba. Misye pa gen mwayen. Chak misye vin lekòl la, pèsonaj la bere yon ti bò kasav li bay misye paske lè bouch li blanch. Chak jou li bay misye l. E misye vin rive yon lè, l al Pòtoprens etidye, misye vin nan gouvènman. Epi pandan misye chita, misye ap byen jwi, epi ti moso kasav yo monte nan tèt misye. Misye raple l gon granmoun ki te sove l ak moso kasav. Misye pran delegasyon l, machin, patwòl, misye pi file. Misye ap mande pou granmoun nan. Misye jwenn granmoun nan. Li mande granmoun nan, ou konnen m? Granmoun nan di, non, m pa konnen w. Li di, mwen menm wi. Li di, non, m pa konn kiyès. Li di, ou sonje yon ti gason, chak jou, ou toujou gen yon moso kasav w ap bere, w ap ba li. Granmoun nan poko raple l toujou. Paske bagay la pase lontan. Epi l ap pale ak granmoun nan, granmoun nan vin raple l. Li di, se mwen. Misye wè granmoun nan nan yon vye kay. Misye di, m ap tounen ankò. Misye tounen. Li konstwi yon bèl kay. Li mete granmoun nan. Epi l ba l bagay nan men l pou l ravitaye l. Paske moso kasav granmoun sa kontribye nan edikasyon l. Gen nou k ap pale fransè jounen jodi a, gen moun ki kontribye nan edikasyon nou. Gon matant, gon tonton, menm si l mouri, chèche pitit li, chèche pitit pitit li, fè yon jès avè l. Alelouya! Pa engra nan vi w. E m pral di w bagay aswè a. M pral di w bagay aswè a. Gen moun, si w wè moun ap pale l mal, ou te la, deplase. Ou engra twòp. Gen moun, menm si moun ap pale l mal, menm si sa ap di a l fè l vre, men mwen m p ap nan pale l mal. Paske moun sa a, li te vo anpil nan vi m. M p ap pale l mal. M pa ka engra. Legliz, ekoute, kòm kretyen, gen yon jan ou dwe jere vi w. M ap montre w, m ap ba w sa yo. 1, renmen tèt ou. Renmen tèt ou, tande. Renmen tèt ou. Pinga w janm renmen yon moun plis ke tèt ou. Se pa Bib la k di sa. Aime ton prochain comme toi-même. Si w gen 100 goud, ba yon moun 25 goud, ba l 50 goud, men m pa ka leve tout 100 goud la m ba ou. Gen moun si w pa ba l tout, ou se mechan, ou se lougawou. Gon lè w ka vini, m pa gen pou m ba ou. Renmen tèt ou. 2, fè byen ak moun tout tan w kapab. Tande? Depi w ka fè byen a moun, fè byen a moun tout tan w kapab. 3, padone moun ki fè w mal. Libere kè w. Padone moun ki fè w mal. Tande sè m, frè m, padone moun ki fè w mal. Si gen nan nou la ki te gen yon moun nou kenbe nan kè, padone l. Ou ka andwa pa janm zanmi ak yon moun ankò, men padone l. Padon pa vle di n ap zanmi ankò. Men m retire w nan kè m. Kisa padon ye? Sa m ta vle fè w peye pou sa w fè m lan, m kite sa. M padone w, m kite sa. 4, pa fè pèsonn mal. Pa viv pou detwi moun. Pa viv pou detwi moun. Menm si w gen rezon. Paske on récoltera ce qu'on aura semé. Gen moun ki vle detwi w, se seme l ap seme. E silvouplè, rekòlt toujou plis ke semans. Hey, mwen gen moun k ap betize. Rekòlt toujou plis ke semans, wi. Lè w seme yon mamit mayi, lè w al rekòlte, se yon kantite w pran, wi. Mwen gen moun ki panse, wè la, w ap fè fèzè sou moun, simen w ap simen. Lè w gen pou rekòlte fèzè ou menm, piga w plenyen. Si w fè fèzè sou 3 moun, lè w pral fè fèzè sou ou, se 50 moun ki pral fè fèzè sou ou. Paske w te simen fèzè, ou pral rekòlte fèzè. Paske rekòlt toujou plis ke semans. W ap detwi moun, seme w ap seme. Seme w ap seme. W ap gaspiye lavi pitit moun, seme w ap seme. Jèn gason, w ap di jèn fi ou ba l espwa, w ap marye avè l ou kite l, seme w ap seme. E w gen pou rekòlte kanmenm. Tande! Pa janm nan kont ak moun pou rezon. Ou mèt ba l rezon depi l vle l. Ou gen rezon wi, ba l rezon. Men gon jou, menm moun sa gen pou l ba w rezon. Si l se moun. Gon kote Bondye ap mennen l, l ap ba w rezon. Ou wè Jozèf, yo di l kadejakè, li pran prizon. Gon jou k ap rive, tout moun ap wè l pa t kadejakè vre. Gen bagay moun di w, ba l rezon, ou gon Bondye, ou gon jij. Paske verite pa konn kache. Verite gen pou l parèt. Tout moun gen pou wè kiyès ki te gen rezon. Madam, m pa konn kisa w t anvi fè. Pa bay tèt ou jistis. Tout moun gen pou wè ki moun ki te gen rezon nan dosye sa. Ou se moun Bondye e m deklare sou vi w ke Bondye ba w jistis. Ke van jistis Bondye vante sou ou. Pa bay moun repons, pa vanje, kite yo pale, kite yo di koze, kite yo met dosye sou do w, kite yo di koze, kite yo di w vòlè, kite yo di w sesi, kite yo di w sela, Bondye gen pou l ba w jistis. Alelouya. Tande, laverite. Lè verite parèt, tout mas gen pou tonbe nan figi. Lè verite parèt, mas yo gen pou tonbe. Oh oh! Ou wè Jezi? Yo di Jezi se, ou wè sa yo di Jezi? Yo di Jezi se blasfematè. Yo di Jezi gen demon. Se demon k ap chase demon. Yo di Jezi tout bagay. Yo di l gran manjè. Lè l sou kwa, tout bandi t ap klouye l di, reyèlman vre, nèg sa a se pitit Bondye. Nèg ki t ap klouye l yo wi. Gon lè k ap rive y ap ba w rezon. Pa goumen pou rezon. Tout nèg ki t ap klouye l yo di o! Lè yo gade wè gwo midi, solèy fè nwa, tè tranble, wòch woule, zwazo vole, a di lanati kontanple nèg sa a, se le kreyatè. Nèg yo di o! Reyèlman vre, nèg sa a, il est le fils de Dieu. Gen moun. Trè byento, se li pral kanpe mache di moun, ou wè nèg sa se sèvitè Bondye li ye. E poutan gon peryòd li t ap di w vakabon, li t ap di dosye sou do w, ou pa bezwen pè, gon van jistis ki gen pou vante. Piga w janm pè sa w pa fè. Ban m redi w sa, pa janm pè sa w pa fè. Pè sa w fè, men pa pè sa w pa fè. Madanm m ap pale avè w wi, sispann kriye. Seche dlo nan je w. Pa kriye pou sa w pa fè. Pa pè sa w pa fè. Ou pa fè l, Bondye wè w pa fè l. Konsyans ou klè, ou konnen w pa fè l. Menm dyab la konnen w pa fè l. Pa pè sa w pa fè. Dosye ap met sou do w, pa pè. Ou se pitit Bondye. Bondye sove w. Ou gen les armes de l'esprit. Ret devan Bondye. Gon van jistis ki pral vante. M pa konn pou kiyès gon van jistis ki pral vante. Gon bagay Bondye pral retranche. Gon jijman syèl la pral fè. Li pral retranche l. E kan Bondye retranche, pa gen moun ki ka kanpe. Alelouya! E sa m renmen an, lè yon jijman ap fèt, moun ki gen rezon an, yo pral mande pou yo restitiye l. Kisa w vle? Kisa w vle yo ba ou? E m santi gen moun, Bondye pral restitiye des choses. Paske yo te akize l. Gen moun Bondye pral eleve. Dèske Jozèf, yo met dosye kadejakè sou do l. Enben, kan Bondye pral leve l, li pral premye minis. Bondye pral repare l. Hey, gen dosye yo mete sou do w, Bondye pral lave kazye jidisyè w. L ap rann li pwòp, paske sa se pa t vre. O, sa m renmen nan Bondye a, gen moun k ap fè kanpay pou denigre w, Bondye pral fè l kanpay pou lave dosye w. Menm Bondye ap fè l fè kanpay pou lave dosye w. Menm bouch ki t ap denigre w la, Bondye pral itilize l pou l mache fè kanpay, pou l di, se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Mwen wè moun ki sou kabann lopital ki rele moun k ap di, sa m te di sou entèl la avan l mouri, se pa vre. Tande sa. Tande sa m pral di w la. Pa janm rayi moun pou sa l posede. Tande. Ou devan Bondye, tann Bondye. Gen moun li te nan Bondye avan w, se nòmal gen bagay fò l posede avan w. Piga w kite kò grenn. Pa rayi moun pou sa l posede. De, gen moun ou wè, ou pa konn ki plan Bondye gen sou lavi l. Gen bagay ou wè l gen, ou p ap janm genyen l. Paske plan w ak plan l pa menm. Kote Bondye pral avè w, li pa pral avè l, li pa pral avè w la. Gen bagay se nòmal fò l genyen l, ou p ap genyen l. Paske ou pa gen destine ke l genyen. Tande byen. Jalouzi ka fè w kraze sa w pa t ka konstwi. Jalouzi ka fè w kraze sa w pa ka konstwi. Sa w p ap janm ka konstwi. Lè jalouzi ranpli kè w, ou ka fè anpil moun soufri sou konsyans ou. Jalouzi ka fè w detwi sa ki enpòtan, sa ki pral itil lasosyete. Gen bagay yon moun ap fè la, se dè jenerasyon l pral itil. Si w jalou moun sa, ou vle detwi l, se yon jenerasyon w ap detwi. Se yon sosyete w ap detwi. Tande sa m di w la? Gen moun ou wè la, sa l pral fè, se dè jenerasyon, pitit pitit ou pral jwi l. Pa jalou moun sa, pa detwi l. Si w vle detwi moun sa, se yon sosyete ou detwi. Si yo detwi Jozèf, tout fanmi l detwi. Paske se misye k al devan pou l prepare chemen an pou tout fanmi l. Ou wè sa misye di? Nou pa bezwen fè kè nou sote, Bondye te voye m devan. Si m pa t al devan, nou tout ap mouri nèt. Oh, alelouya. Ke levanjil sa penetre tout anndan w aswè a. Tande byen sa m pral di w la. Si w te pase nan yon wout pou reyisi, pa bare l lè w fin pase, nan lide pou lòt moun pa pase. Paske lavi gen revè ladan l. Lavi gen revè. Pa janm jete pikan kote w fin pase. Ou pa janm konnen si w ap tounen pye atè. Lavi gen revè wi. Pa janm jete pikan nan wout ou fin pase. Menm si w gen bòt, lavi gen revè, ou ka tounen pye atè. Lavi gen revè. Mande w sajès. Lavi gen revè. Gen moun ou kwaze, lè w ap monte, ou kwaze avè l l ap desann. Pa imilye l. Ou ka sezi wè lè w ap desann, ou kwaze avè l ap monte. Oh! Gon malfektè. Sa m ap di la se vre, li anba tè la. Moun konnen, on malfektè, on ti demwazèl k ap leve nan katye. Misye met tout son li deyò pou l manje ti demwazèl la. Bondye kanpe pou demwazèl la. Ebyen misye gon papye pran l al etènèl. Ki moun k ap swanye l demwazèl la? Mwen m pa t ap fè sa. Li imilye misye. Misye mouri. Ou menm ki gen Bondye, ou pa t ap fè sa. Men li, misye al tonbe anba men demwazèl. Li te met tout grif li pou l manje a, malfektè a. Men l gon pa byen. Se demwazèl la k sou li kòm doktè. Li ka pran sèl piki l al voye bwa chat. Al etidye. Ap gentan konnen. Wè lavi, lavi ou wè la, lavi gen revè. Ou pa t met moun sou latè, malfektè m ap pale avè w. Nou sou rezo a tou. Ou pa t met moun sou latè, ou pa gen dwa tiye moun. Ou pa konn ki kote w ap rive, ki pa byen k ap ka pran w, nan men ki moun ou pral tonbe. Lavi gen revè. Tande byen. Dans la vie, il y a des hauts et des bas. Gen wo, gen ba. Souvan, gen moun ou te kwaze avè l. Gen moun ou wè la. Aprè 5 an, 10 an, ou pa konn ki moun li pral ye non. Gen moun la, trè byento se. Avoka, notab, jij, konprann, majistra, majistra. Tande, pou m fini, pa janm pè moun ki rayi w. Se sa m ap di w la, pa janm pè moun ki rayi w, ni rayi moun ki rayi w. Men toujou fè atansyon ak moun ki pran pòz li renmen w, men ki pa renmen w vre. Ou konprann sa m di a? Pa janm pè moun ki rayi w, men veye moun ki pran pòz li renmen w. Moun ki rayi w la, ou gentan konnen l rayi w, w ap pridan avè l. Men moun ki moutre l renmen w lan, se li k ka pote kou a. Lè w nèg malfektè, ou gentan konnen l malfektè. Se lè w annafè ak fo frè, se lè w ka mouri an. Moun ki pran pòz li konvèti, li pa konvèti vre. Malfektè, ou gentan konnen lougawou li ye. W ap pridan avè l. Men se lè w nèg. Alelouya. Amèn, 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 amèn. E pa vre. On fo frè. Masonlòj, ou gentan konn se masonlòj li ye. W ap pridan avè l. Men se moun ki fo frè a, ki moutre w anba pwisans lan. E pa vre. Li gen kou anba zong li an. Se li pou veye. Si Bondye pa chapo w. An verite, pito yon moun blese m ak verite olye pou l ap rekonfòte m ak mansonj. Ban m verite a. Pa rekonfòte m ak mansonj. Blese m ak verite a. Ban m verite a. Olye w ap rekonfòte m ak mansonj. Legliz, pa viv pou fè pèsòn wè. Viv ak mezi w genyen. Viv pou la gloire de Dieu. Madam, pa viv pou fè pèsòn plezi, fè moun wè. Viv ak mezi Bondye ba ou. Kwoke djakout ou kote men w ka rive. Ou leve maten an se yon aransò ka kwit kwit li. Pa al fè konkou ak vwazen. Pa al fè konkou ak vwazin. Fin fè manje a, priye sou li, manje l. Tann Bondye. Gon lè w ap ka manje pentad. Gen lè w ap ka manje kodenn. Gen lè w ap ka achte yon kabrit ou manje ak fanmi w. Men toutan lè a poko rive, pa al nan fè konkou, pa al nan prete nan men moun. Pa al nan pran kout ponya pou fè moun wè. Pa fè sa. Tann Bondye, pasyans. Pasyans. Fèt pral rive, pa al prete kòb pou fè soup. Pou moun, pou ke vwazen ap voye soup ban mwen, e fò m voye ba li tou al prete kòb. Non! M p ap viv pou vwazen, m ap viv pou la gloire de Dieu. Si Bondye ban m sante, m gen avni. Se sante m bezwen. Se sante m bezwen. Depi w gen sante, ou ka fè grand choz. Amèn. Depi w gen souf de vi, ou ka fè grand choz. Tann le Seigneur. Pasyans. Jèn fi, pasyans. Fèt pral rive, pa al nan prete rad nan men zanmi, pa al fè jèn gason ban m cho pou achte rad pou fèt. Rete ak sa w genyen an, lave l, mete l chèch, mete sou ou. Se vre m pa byen abiye, men m gen gras Bondye, m gen pwisans Bondye, m gen onksyon Bondye, m konekte ak lawo, m konekte ak syèl la, pouvwa Bondye ranpli m. Alelouya, se bèl bagay. Premye janvye ap pran m ajenou. Premye janvye ap pran m konekte a Bondye. Premye janvye ap pran m sou mòn. Premye janvye ap pran m sou po vant mwen. Premye janvye ap pran m ajenou. Sa pi bèl. Si w gen manje, manje. Si w ka achte kabrit, achte l. Pa gen peche nan sa. Men si w pa genyen, tann Bondye. Pasyans. Trè byento gon janvye k pral rive, w ap chanje tout sa k nan kay la. Trè byento gon janvye k pral rive, w ap achte gwo bagay. Bondye ap ba w lajan e anyen p ap deranje. Tann Leseyè. Mwen mande w pasyans. Fèt la pral rive, pa al fè tenten pou tenten. Gras Bondye gen plis valè nan vi w. Evite grandizè. Evite fanfawon. Non. Gras Bondye sifi pou ou. Alelouya. Ke Bondye ba w pasyans. Ke Bondye ba w pasyans. Amèn. Ke tout vye bagay ki t ap pwodui nan tèt ou, ke levanjil sa retire yo. Amèn. Ke l ranplase yo ak bòn choz. Ke levanjil sa refòmate espri w pou pa fè tenten pou anyen. Alelouya. Pa fè tenten pou anyen. Anndan legliz gen masisi, wi. Anndan legliz gen masisi, wi. Nèg k ap kouche ak gason pou bèl tenis, ak gason pou bèl soulye, ak gason pou bèl rad. Masisi anba chal. M ap di w sa, ti dèyè Bondye ba ou l pou tata, pou fè gaz. Ti dèyè Bondye ba ou l pou fè poupou, pou fè gaz. Sa w wè la, se dechè k sot ladan l, se pou dechè l la, pou sa k pa bon ki anndan w, gaz, tata. Yo pa fè l pou aktivite seksyèl. Pa l fè nèg deranje venn dèyè w. Pou sandal, pa l fè nèg deranje venn dèyè w. E sa m ap di a la, gen anpil gason ki pa satisfè pou yo sèvi ak fi nan vajen, se nan anis. Gen nèg gen kòb pou l ba ou, se nan anis pou l sèvi ak fi a. Jèn fi pa al fè jèn gason fò bagay sa. Kenbe diyite w, kenbe pidè w, kenbe prestij ou, kenbe moralite w. E m ap repete sa ankò, pito w soufri pase w pèdi. Pito volonte ou fèt nan lavi mwen, byenke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, m ap gen viktwa. O non de Jezi, m ap gen viktwa. O non du Sentespri, m ap gen viktwa. Alelouya! Sè m pasyans, frè m pasyans, zanmi m pasyans, kenbe, veye engra yo, veye ipokrit yo, veye jalou yo, veye yo, epi sèvi Bondye. Pa rayi pèsòn, men veye tout moun ki sot kote pou l pran gras ou. Que Dieu vous bénisse, qu'il vous garde abondamment.